Stardens Production l ye. Baby. Hello la famille, kòman nou ye? Nou anfòm? Jan n ap gade a la, m avèk yon kè kontan, m vin di nou mèsi, mèsi anpil pou 400 000 moun ki abòne avèk chanèl Stardens Pedeng Pedeng. Mèsi a ou menm k ap sipòte tout feyton nou yo. N ap still kontinye travay pou ou e n ap pote anpil bèl feyton pou ou. Pa neglije kontinye apresye pwojè yo paske nou fè anpil sakrifis pa rapò avèk jan peyi a ye a e nou vle kontinye pwomot jèn. Kèt mesye! M pa ka konprann non. Ale, ale. Kisa? Ale ouvè. Ou kwè se klè a mesye? Ale ouvè Jessie. Oh oh. Ou gen lè mwen konsèy. Ale ouvè, ale ouvè. Ouvè kisa? Men ouvè. Ouvè, ouvè, ouvè. Ou wè se klè a mesye, menm si pa ouvè, pa ka ouvè, kounye a w ap di ale, ale, eseye prezante. Men, men, men. Ou gen lè panse e mwen pa vle ouvè pòt la. Ou wè l vle antre? Ou Men, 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 men. Tout pye m foure nan pòt la, ou wè ou vle antre, men, men. Kounye a w fin di m ouvè. Ouvè kisa? Eseye, m ap eseye. Kote? Kote m te ye? Lè w konn ap regle ak biznis m konn mande w kote w konn ye? Kote w te ye, Tracy? Queen, si w pa gen kesyon sa pou poze m, granmoun fè sa m vle. Ah, ou granmoun fè sa w vle? Sa vle di w ret anndan la, w ap pran plezi w, pa vre? W ap pran plezi bwè kòb, tout kòb a kite nan men w, w ap bwè, w ap kontwole yo. Se kòb, bwè sa ki enterese nou, se kòb. Pandansetan, sòlda ap tonbe, tèt sòlda ap koupe, l pa konn ki jan, ki pa jan. Kòb pa enterese w, ou jis tande m ap pale w de kòb. Podyab malere a, yo fè m imilye Debès, yo fè m rayi ti nèg la. Martine, Martine, epi pou valè kou m wè l ap bay Debès. Mwen menm m te, sa w konnen, kisa w konnen? Mande misye padon paske se bagay, mwen te di e li menm paske m konnen li t toujou nan yang yang ansanm avèk Ajili, men kounye a la m gen prèv, ou konn sa n ap fè? Nou pa p aji vit. N ap pran bagay, n ap kenbe prèv la nan men nou, n ap fè reyinyon pou l pa gentan sove. Lè m di w konsa ke konbyen kòb Ajili te kite, konbyen se kòb, se kòb ou di m ap kale, poutan w pa konn sa k nan may mwen. Sa k nan may ou menm? An, an, ou ret nan sa k nan may, e poutan anba a la, konn ou pa konn sa k gen la, men Martine pran nan pwazon anba a. Kòman Martine pran nan pwazon an? Hey! Kounya la, Debès ap mache anpwazonnen tout moun ki nan baz la? Ah, Debès? Lè w te jwenn pwazon nan men Debès, sa w te fè avè l? Sa w te vle m fè ansanm avè l? Touye l! Ou pa sonje sa w te di m lè m te rale zam sou ou nou deyò a? Ou bliye? Lè reyinyon t ap fèt, lè te touye plen grennen an? Ou menm menm ki te di konsa, ou pa dakò pou yo touye yon moun ki nan baz la, e sa w te di wi? E pou Debès mache pete fyèl nou tout menm? E pa sa k gen la kounya men Martine tonbe. Pandan li di moun sa ke m ap pale avè l de bagay ki te pase lakay moun ak moun kou koupe a. Pran l di m pa li so pa gen ti byè pou li pou l bwè. Bon, talè. Men malgré de byè yo pou m bay Martine, e pa m pa debouche l non Tracy. Si m te debouche l, m te ka antrave. E li menm bay byè nan men l. M di l debouche afè l pou l bwè. Li debouche byè n ap pale, n ap di n ap kite la. Tracy, wè kay sa Tracy, m pa pral ladan l, n ap kite l wi. Pa gon moun k ap kite kay sa. N ap mouri isi a, nou tout ap mouri. Ou wè kay sa, ou wè kay sa ante? Li pa ante non. M pral moute kot Tracy a. Paske, wè jan w di l la. Nou pral fè reyinyon baz. Vwala. N ap fè yon reyinyon. N ap rele Martine, n ap rele tout moun. M al libere Debès. N ap, mwen menm m ap fouke Martine. Ou pa ka cho. E aprè reyinyon an, fò n di tout moun men kijan bagay la, epi pou prèv la fèt, epi pou tout moun wè kisa k pase a, epi pou n fizye Martine. Ann ale, m gentan pa ka tann ankò pou m fizye l. Nou pa fè respè nou. Lè, pa egzanp, ou konnen trè byen, Ajifit kite yon bagay pou fè, sa Ajifit kite pou n fè a, lè m ap pale ansanm avè nou, nou pa tande, kisa ki nan tèt nou, m kouche avèk Ajifit, pou m chèf, pou m gen lajan, pou m. Jan w ap fè la, jan w ap fè la, tout bagay ki te nan men w la, ou pa mèt, ou pa fanmi mò, ou pa anyen pou mò, kounya, ou pa pataje anyen avè nou, kòman pou n fè pa mèt w cho a? Kisa m pral pataje ansanm avè nou? Lajan yo. E sèl kòb antèman Ajifit te kite nan men nou. Epi tout dayè mwen menm Tracy, ban m di w yon grenn bagay. Pandan kòb antèman. w ap fè pou mwen? Ale non. M bezwen al penyen, w ap ban m yon ti kòb nan kòb antèman paske mwen menm m pral fè tèt mwen. Tande sa m di w la? Mesye, kòb antèman sa pral pral. Ebyen m pa bezwen konnen. Kòm aji dwèt kope m nan kòb ou genyen yo, mwen menm w ap pataje avè m paske mwen menm m bezwen al penyen. Tou dayè mwen m pa pran sisi a m kache. E non plis ou poko konn sa k pi bèl nan istwa la. Ale la ankò. Matin fin pran nan pwazon pitit. Matin di m antre anndan. M ap di Matin nan se paske l pran nan pwazon. L ap pran san menm jan avèk Ajivit wi. Mwen m pa sa, m pa kwè nan menm, m pa fè nou konfyans. Se pa lavan non, se pa konfyans sa w bay Matin pwazon tou. Mwen menm. Oh. Se kòkòday, se kòkòday Matin ou ye. Mwen menm kwè se kòkòday li pran pwazon ankò, ki fè m t ap genyen. Oh. Ou te di Matin te manke touye w, sa di m se pa vanje w al vanje de Matin. Non. Pa gen anyen n ap di m la m ap kwè nou. Matin. Sitou ou menm. E pa mwen menm, pa m ap pale Matin. Ou son kouto de bò. Mwen tou fè wi. Kouto de bò. Èske konsa w kanpe Tracy? Mwen menm? Èske se konsa w kanpe menm? Kòman w te fè pou m kanpe? Sa m ap defann isi a, m fin defann isi a. Tracy. Sa k pase nan kamera? Pa gen anyen k pase non. Kòman Kòman sa k pase nan kamera? Ou leve w atè nan kamera, kisa k ap pase anndan isit la? Moun ap mouri, moun ap pran nan pwazon, kou moun ap koupe. Tracy, mwen pale. Mwen bay. Kòman w alò ki avèk ti kòmandan sa, sa k te pase nan kamera? M di anyen cheri. Kòman anyen an? N ale, nou pa jwe okenn videyo. Tracy, m bezwen. Ebyen ok, ann al nan kamera, fè mwen pou mwen sou. Bon, nou di w pa gen anyen. Ebyen mwen menm pral nan kamera pou kò m. Konbyen moun ki t al verifye sa Tracy te voye? Tracy. Konbyen moun nou te voye? Men e nou de a. Ebyen si w voye yo de a yo di w pa anyen. M kwè w di m kay la ante. Si kay la ante, se ke yo pa ba w anyen. Ou fin di sa w ap di a Tracy? Pou non baz, pèsonn pa ba w respè. Moun yo bliye si se yon senp sòlda yo ye menm jan ansanm avè m. Men madoken, men madoken ban m do. Shit non. Sèlman Mistè Zo kanpe ansanm avè m. Kounye a pa gen yon moun ki ka di yon mo pou mwen la non. Pa gen yon, sèlman Ajivit ki ka sove m kote l ye a. M p ap detounen l sou chemen m, men e sèl li ki ka sove m. Hein? E sèl li k ka sove m la, sèl li k ka di yon mo pou mwen. Men vomye, vomye e moun yo te nèt fizye m yo fini. Fizye m nou fini, bon kisa k gen ankò? M ap konnen m mouri pou Ajivit. M konnen m mouri pou Ajivit m fini. M konnen m t ap trèt Ajivit se vre. M gen. Sa ki menm m pa konprann poukò paske sa m di la, sa k te pase nan kamera e sa m mande w. M ap okipe w, nou pa ti moun yo Yo di w pa gen anyen. Kòman pa gen anyen? M ap fout an lajan oubyen m pran 2 byè. Pa Matin nan anpwazone, menm fanm nan pa anpwazone kounya wap dim pa gen anyen nan kay la, nou vin devan nou wè moun kou koupe, pa gen anyen. Pa gen anyen. Ok, pou sa kamera sa itil la? Tracy lè w fini wa di m, paske m toujou bezwen w. Ado fèmen je w nan zòm la tande Ado ok. Si kamera sa e kraze pou nou kraze li pa itil nou anyen la, fò nou dim. Ki kamera w wè l kraze a? Men pou sa kamera ye. Ki kamera w wè l kraze a? Wa ou konnen! Ou al kraze l non. E si m al kraze l? Al kraze l. Ou konnen se pa sou la Tracy. M pa konnen se pa Tracy. M pa konnen W ap tande sa m di w la Tracy. W ap tande sa m di w. Kisa? M di w monte sou tout moun nan baz la pa monte sou mwen mal. Ou menm tou ou konn kijan pou pale ansanm avè m tou wi. Men kay la. Ou konn sa m ap fè? Ou konn misye son nèg ki malen. E n ap frape la. Ou konprann non? Mwen m ap pase nan lòt antre. Ok. Tann mwen rive. Fè n gen zen sa yo. Talè, talè, e pa serye. Sa sa yo? Kounya la menm pou m voye Aloken avèk Mika a oubyen vye kòman lòt vye bagay vye fi sa. Kounya pou l di m sa pa gen pase. Martine pran nan prazon. Epi tout biyè osi se yon moun ki met anprazone biyè sa yo fò nou konnen moun mouri pa ka konn anyen. Antoulèka mwen fòm konnen wi. Les choses sont beaucoup. E, ou mèt chita wi. Fò w chita. M p ap chita. Paske, tout prèv nan men m kounya. Ki prèv? De ki prèv w ap pale? Vwala. Kounya la, ou te ka fè m fizye Debès pou granmesi, pa vre? Sa w ap di m nan pa konsène m non, mwen menm depi m pa t jwenn yon pwason nan kò l te bèl, sa w ap vin di m kòman, kòman m ap fè w fizye Debès pou granmesi a? Kounye a w vin pran lapati pou Debès? Jessie, pa pale fò, pa pale fò. M ap pran lapati pou Debès. Nou pa vle anpil moun vin la pitit. Ban m di w, moutre l, moutre l videyo a. Moutre l videyo a. Bagay sa yo pa ka pale fò e moutre yo just moutre l. Men se pa mwen k ba l pwazon, bagay sa m pa konnen l. M ta renmen konn kiyès ki met pwazon sa nan pòch mwen. E mwen k fè l. Wi se mwen k fè l. Depi lè plen grennen te brake sou Martine, m te dwe kite l fizye l. E depi lè m radote te antre nan baz la, nou te jwenn, nou te jwenn medam yo t ap tiye Martine nan, nou te sipoze kite yo tiye l depi lè kòmandan nan t ap tiye l la, nou te sipoze kite l tiye l. Se mwen k fè l. Gade nou, gade kounya. Martine banm kou. Martine di se Tracy. Kounya se pa Tracy se Debès. Sa vle di son konfyolo ki fèt pou pwazon antre nan pòch Debès. Eske Debès ka fè sa? Bon. M pap site non moun non. Bale. Bagay sa yo bay wòb ou wè. Pa pale fò. Yo tout gen ti grenn kannik yo anba men. Shit! Ou mèt ouvè zanmi. Kolangèt mesye ouvè.